John, kesyon sa, e sa m ta renmen w di moun yo, e pou sa mwen menm m mennen w la dirèkteman pou eksperyans sa. E m pral kite may la nan men w, m konnen w pral pran prè de 3, 4 minit pou eksplike sa klè, paske n ap bezwen. Kote pou m ap pale pou fini. Bien entendu, m t ap pale un petit peu de parcours mwen nan crypto. Bon, mwen pral kòmanse vrèman lòske Mèt James ap pale anpil de Salbe. M sonje Mèt James ap pale anpil, li di ke l ap envesti a 5 chif, tout sa. Bon, sa vin fè ke tout ti coin, tout ti bagay mwen te genyen, mwen pran tout nèt, mwen transfòme yo an Solana, epi pou ke mwen te kapab achte SB. Donk, sa vle di ke m te vin gen yon bon kantite SB lòske LB fèk lanse, fò m te a anviwon 6 milyon. 6 milyon pral nan 7 milyon. Donk, lè sa a, objektif mwen se te rive a 10 milyon, byen antandi. Epi, n ap frape, m prale, bagay la bèl, ou konprann? M sonje ke gen madanm mwen ki pa twò renmen ke afè kripto sa, epi lè m ap montre li kòman bagay la ponp lajan, bon, kè nou kontan, bagay la ap byen mache. Epi, mache kòb sa fò l te rive dans un premier temps a 31 mil dola. E ke mwen te genyen, bon, byen ke l t ap kontinye ponp, li t ap rive fè plis kòb toujou. Epi, voup, gon lide k di m yon jou, ban m fè yon, ban m tcheke, ban m wè, ban m eseye vann pou m wè kòman sa ye. Epi, plap, lè m ap vann kèlke salbe mwen genyen, m ap fè yon ti tchèk konsa, epi m mete yon 100 salbe, o, m wè yo di m pa gen ase fon. M pa konprann. M mete 1000, ankò yo di m pa gen ase fon. M ale pou 1 milyon, 2 milyon maksimòm, yo di ke m pa gen ase fon. Se lè sa a m pral konprann ke se nan akè ke m pran. Donk, Sa k pase? Kòmsi sòlbe ki sou wallet yo, just rete konsa yo disparèt? Se ki kote yo te ye? Yo pa disparèt, yo pa disparèt. Yo toujou la. Yo toujou la. Se sa ki genyen nan bagay sa. Sòlbe a toujou la. Ou wè kòb ou ap ponp nòmalman, epi lè w al vann ou p ap kapab. Yo di w pa gen ase fon. Ou pran nan fo a. Bon, m pa konnen. Yo di w m pa gen ase fon. Sa trè bagay paske se pa Sòlbe sèlman sa rive, sa rive yon pakèt bann lòt pwojè. Depi yon pwojè ap mennen, nan moman l ap mennen an, anpil scammer yo fè kopi. Yo fè kopi pwojè a, po pou po, menm imaj, menm, paske bagay sa yo sou entènèt la. Ok, pa egzanp, logo Sòlbe, oubyen logo pwojè a, etsetera, tout bagay sa yo, nèg yo fè kopi po pou po. Si w menm ou pa pridan, e sa fè, lè w ap achte token, make sure ke w ale, w al chèche l sou DexScreener, pa egzanp, oubyen w al chèche l sou CoinGecko, CoinMarketCap, si l gentan liste kote sa yo, men laplipa di tan se sou DexScreener. Ale al chèche, oubyen ale dirèkteman sou sit ofisyèl lan, al pran kontra a. Ok, se kote sa pou evite, paske laplipa di tan pwojè serye yo, yo kreye yon website pou pwojè a, epi sou sit ofisyèl lan yo mete kontra a. Al kopye l sou sit ofisyèl la, paske si w al pran l yon lòt kote, ou gen anpil chans, pa egzanp, si w pran l sou Telegram, oubyen sou WhatsApp, se ke nenpòt moun ka voye nenpòt bagay ba ou. Menm moun nan ki dwa voye l ba ou, li menm li gen dwa pran ladan l, li pa konnen, epi l pataje l ansanm avè w. Pandansetan, se pa mal li vle fè w non, li menm paske l pa konnen, pa egzanp, ou menm, ou te gen dwa kontra a, ou te achte l, pa egzanp, si w te achte move a, epi w pataje l ba yon lòt moun, san w pa konnen. Ou wè sa vle di, ou pa konnen si sa w achte a, se li k move a, epi w ap pataje l. Donk, se konsa anpil moun, yo pran nan fo kontra, e lè w pran nan fo kontra, e... Ok, donk pou nou menm, nan ka sa, se te nan fo kontra m te pran. Pa gen lòt mwayen ankò ke sa te ka rive. Bon, lòt mwayen ki te ka gen, se ke yo hack wallet ou. Men ou di m konsa, si w wè l sou wallet ou, l ap tonbe pou w pa ka vann. Ou wè l sou wallet ou, men lòske pou transfòme l an Solana, li di w insuffisance de fonds. Ou pa gen ase de fon. Ya. Ebyen, sa, se lon fo, m panse se lon fo kontra ou te pran. Ou pran lon fo kontra paske Solbe anpil moun vann, anpil moun achte, anpil moun, nou kòmsi nou pa t gen pwoblèm sa. Ok, donk si ou menm ou gen pwoblèm sa, orijinal la. Dans un premier temps, mwen te plis panse ke se te yon neglijans, paske Mwen sonje ke wallet mwen an, jan pou m te fèmen nan just yon moman d'inattention ke m pa fèmen e m pa fèmen wallet la. Donk mwen m te plis panse ke se sa. Non, sa pa gen okenn rapò. Sa pa gen okenn rapò, ok. Non, non, e ou ka kite wallet ou ouvè. Epi de tout manyè, Fantom nan li menm, kòman l fonksyone? Fantom nan kòman l fonksyone? Depi li inaktif, apre yon sèten tan, li fèmen pou kont li. Ah bon? Yeah. Li fèmen pou kont li kounya lè w pral refè l ankò, lè w pral remonte sou li pou fè yon tranzaksyon, ou pral oblije retounen mete modpas la ankò. M konprann. Men James, depi lè w ap kreye l la, fò l ap di w èske w vle ke ou mete otantifikasyon telefòn nan kòm otantifikasyon Fantom nan. Fantom nan ap ba w aksè sa. Epi fò w fè aktive. Paske menm jan telefòn ou an hibernate nan yon segond lan, se konsa Fantom nan ye tou. Depi telefòn nan hibernate, pow, epi li tou hibernate. Sa vle di w ap bezwen swa vizaj ou osinon dwèt finger ou menm pou w kapab antre, pou w kapab ouvè. Sa se te, John, sa se te premye fwa. Men èske pa gen dezyèm fwa ankò? Egzakteman. Donk, lòske mwen fin pran premye kou sa, bon, 31 mil, e m gen enpresyon jan m di nou an, sa ta pral rive ankò bokou pli lwen. Bon, e mwen rebalanse ankò, paske chak tan m ap swiv Mèt James, Mèt James ap di, a, mesye Dubai, sòlde pral ap ponp la, bon bagay, kèt. M di kèt, mesye, pou m rate tren sa a vre. M di kèt. Bon, m rekòmanse rebalanse ankò. Mwen kòmanse reenvesti ankò. Men sèt fwa si nan wallet mwen m te gen omwen 7 account ke m fè pou menm bagay la pa rive m. Omwen 7 account, paske m sonje ou t ap di sa ankò Mèt James, omwen make sure ke nou gen plizyè account, menm si pa egzanp youn ou de, but Ya, bon, monchè, monchè, a, monchè m gen menm 7 account, nèg yo antre nan menm 5 wi. Yeah. Oh, ok, so la, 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 yo antre nan menm 5. E sèt fwa si, oh yeah, menm 5 account mwen nèg yo ale, e la, franchman, se te terib. Se te terib. Mwen rete 2 lòt account yo sèlman, bon, pff. Ban yon segonn, ban yon segonn. James, a konbyen moun nou ye la? E bon, pou le moman, m pou kont mwen la, kote m ye a. Non, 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 nan 140 moun. Oh non. 140 moun ki prè pou pete kouri kite kripto. Bon, mwen menm, chak ane m tande sa. Sa se, m gen, toujou, moun yo toujou pale avè m. Premye moun nan se yon moun ke m te nan yon ekip ansanm avèk. Kijan sa te rive? E yo fè l konnen ke y ap pral ba l coin. Lè sa l te met, l al mete 12 mo e Trust Wallet li. Wi, sa lave yo lave. Ah, lave. Men, sa vle di, se bagay m konnen. Mwen, m te di nou sa, yo pran 18 dola, m depi lè yo fin pran 18 dola, yo pa pran ankò. E yo p ap jwenn ankò. Nou sa klè, yo p ap jwenn ankò. Te deja pran 18 dola, pa jwenn ankò. Sa se te yon eksperyans. Kijan yo te fè ak mwen? On moun ki moutre m ke li fè 31 bitcoin sou YouTube. Ey, m fin wè mò, m ap desann download, desann software, m al fè 31 bitcoin. Nèg yo pran, nèg yo pran sa m te gen sou, lè sa m te itilize blockchain. Nèg yo pran l al ansanm avèk li. E nou menm ki la k ap tande live la, tande. Li konvèti depi se coin li te genyen pou l achte yon coin. Men l achte move a. Lè l vin achte bon an, pa bliye kontra nèg yo ba w la pa ba w kontra konsa. Yo jis ba w li avèk viris. Yo sal, yo sal anndan kay la. Ya, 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 ya. Nenpòt lòt kontra ou vin mete, nenpòt lòt bagay ou vin mete, nèg yo vin gen kontwòl li. Wallet ou, ya. Paske w ap enteraji avèk smart contract la. Tande m, tande m byen, ou menm, tande, tande m byen ou menm ki la, tande m byen. An cryptocurrency, 13 dola ka fè w milyonè, 10 dola ka fè w milyonè, ka ba w anpil lajan. Depi w kòmanse envèsti 2 dola nan kripto, kòm pa kòmanse jwe ansanm avèk sa. Kòmanse mete eskanp nan vizaj ou. Mwen se James ki milyonè la. Mwen pa milyonè. Mwen se ti krenn krenn nan m ap achte. Tande m, mwen fò m pale. Tande pou moun yo panse, tande m. Mwen lè m met yon 100 grenn dola m nan kwenn nan, epi yo gade yo ban m 1 milya, m deja di m gen 1 milya dola an bitcoin, ti kwenn sa rive 500 dola, 1 dola. Men pandan l 1 milya mèt la, m p ap kite nèg pase sou mwen la menm pran l. Men pou yo, gade, tande, tande m byen, pou yo pa pase vin pran l fò gen prensip. 1, on kripto soti, Pa rele m Ey, pa rele m Ti Bòs, pa rele m Ti John, m rele Fedy Jean Pierre. Chache non m, w ap jwenn mwen Fedy Jean Pierre. Kripto a gen yon non ki rele kontra, kontra, pa gen lòt k ap gen kontra sa ankò. Ya, kontra inik. Kounye a, tann mwen. Kontra nan men w. Kounye a se kijan w pral depoze. Men gen kèk bagay pou m kòmanse stop tou. John, monchè, John frè m, m te renmen istwa lè m ap tande l la. E m t anvi pote istwa, istwa vini. Vini la ba moun yo. Ou konn poukisa? Premye moun nan pa t ap janm vini. Men ou menm, malgre John pa vle moute, m konvenk John, sitou maten lè w ekri m nan James. M di, ah, mesye yo ekri m wi, m pa konnen èske w ap la ansanm avè m. Li di m wi, ok, konfime l ap la. Kounye a, men kesyon m ta renmen poze w kounye a, paske lè sa, sa yo gen efè sikoloji tou. Paske sa wi, sa yo gen efè sikolojik. Kijan w gade, kijan w t aprann apre 2 pase a, kijan w te santi w? Kijan w te santi w? Kijan w te santi w? Ki reyaksyon fanmi ou, zanmi, ki reyaksyon yo te ba w? Monchè, m pa t bon menm non mesye, m pa t bon menm. M pa t bon menm, menm, menm. Bon, e kòmsi kèt, e pa egzanp, madanm pa m ki pa kwè nan afè kripto, lè m vin anonse l ke yo ake mwen m pèdi kòb la, so li te un petit peu gen pitye pou mwen, li te eseye konprann sa pou jan l te wè m. E tèt mwen pa t bon menm, so m sonje Mèt Antwàn m ap salye m wè Mèt Antwàn la, m ap di Mèt Antwàn monchè, yeah, Mèt Antwàn se coach mwen, donk se Mèt coach Antwàn ki pèmèt ke m arive konn fè tout sa m ka fè, achte coin, tout bagay sa yo. M salye coach Antwàn. So m pa t bon menm, sikolojikman m pa t bon menm. Men tou, m pa t mete m abati tou. Paske lè m gentan wè ke m te fè kòb la vre, epi m wè posibilite ki genyen pou m fè ankò davantaj, m di a bon, fò m kontinye frape. Ou konprann? M pa t ret abati nèt e mwen te eseye relve ankò. M sonje, m sonje gon istwa, yon zanmi, aktyèlman zanmi sa, misye lan, misye fon lan kripto kounya la, misye trader li kounya la, e misye ap trè trè byen pase nan kripto la, nan moman m ap pale ansanm avè w la, misye se yon nèg, misye se youn nan nèg m konnen e k ap fè milyon kanmenm, e lè nan fen bull run nan, misye ap fè plizyè milyon, misye p ap fè yon sèl milyon, misye ap fè plizyè milyon. Ok, men lè misye te rantre nan kripto, yo te ake misye menm. Misye di konsa ke tout lè yo ake l lan, misye pèdi nenpòt 20 ou 30 mil dola ameriken. Ok? E yo ake wallet misye. Misye di l ap gad wallet la, esperan ke bagay yo ap tounen. Misye bro, m pa vle dekouraje w, but yo p ap tounen non bro. Pa gen tounen. Pa gen kanpe sou sèl. Kripto se sèl direksyon l pran menn. So, e, pa gen refund, pa gen anyen. Ou a vle di nan depi kòb la, depi ou pèdi kòb la, ou pèdi l nèt. Ou a vle di la, se 20 soir sur le métier, renouveler votre ouvrage. Se konsa l ye. Exactly. So, Exactly. Sa, misye dekouraje. E se de choz vrèman ki, se de choz ki dekourajan. E, sensèman, trè dekourajan.